prezan yo, yo tout te down nan moman an la. Pèp la ap chache yon moun ki ka reveye l paske yo bouke, yo fatige avèk Ariel la, jan bagay yo te ye, gen anpil revandikasyon, kòmantè, fristrasyon ap fèt. Donk ou vini, 30 novanm sa a, sa pa pran anpil tan pou pran desizyon, pou di definitivman mwen vini, yo te ka atann se yon Guy Philippe ki pral repoze la lakay li pou calm down, ou deside ou pral mennen yon batay. Kote motivasyon sa te sòti e ou kòmanse nan Gran Sid, ou chavire nan Latibonit, tonbe nan Nò, nan Nòdès? Si w ap swiv mwen byen pandan m te nan prizon, aprè m pale ak Moloskot plizyè fwa sou sa. M pale avèk James Pierre e plizyè fwa e m toujou di yo, n ap vin mennen batay la, kontinye batay la pou nou chanje kondisyon lavi e pèp ayisyen. Se pa prizon ki pral fè m fè bak. E pa 6 an prizon, 6 an prizon. Mandela pa t fè 27 an prizon, li pa retounen pi djanm, li pa fè sa l gen pou l fè pou l mete yon fen a apartheid nan peyi l. Donk, ke w fè 5 an, 10 an, 15 an prizon, se sa pou. Ou debake avèk diskou revolisyon. Donk, mwen vini, mwen te deja konnen sa m t ap vin di. Revolisyon. M mande tout zanmi m yo, Patrick Gilles, ke m toujou pale avè l, lòt nèg yo, m toujou di yo, bon, mesye, kan m vin la, fòk batay la kòmanse. Fòk nou fè batay la pou nou retire Ayiti nan sa l ye la. Donk, ou panse 6 an, ti 6 an prizon te ka fè m fè bak? Donk, ebyen, yo te mal jije mwen, m te mal konprann e nan nivo ke mwen menm mwen vle bay tèt mwen pou m batay pou retire Ayiti. Ou anonse revolisyon. Epi kon lòt erè ayisyen toujou fè, ki fè tout moun t ap di se, m p ap chèche pouvwa, m di moun sa deja, m p ap chèche pouvwa. Mwen jis vle pou Ayiti jwenn wout li. Se sa k batay mwen, se sa k mwen, m ta dekouraje. Men kòman l ap jwenn wout li si w pa gen pouvwa, si w pa gen pouvwa oubyen gwoup M pa di m pa vle pouvwa non. M di m p ap chèche pouvwa a tou pri. Ah, ou p ap chèche l a tou pri. Wi, egzakteman. Men w ap chèche pouvwa tou, kòm politisyen. Pou sa moun panse ke se nan eleksyon m prale pou m pran pouvwa nan peyi tèt anba konsa. La prise du pouvoir kòm politisyen. Poukisa moun panse se eleksyon pou m ta di m ap tann, pou m ta pran pouvwa, pou m transfòme Ayiti? Eleksyon pral fèt. Sistèm nan gen plis lajan ke nou tout. Blan an gen kòb, oligachi a gen kòb, y ap kontwole palman an. Y ap kontwole palman an. Ou p ap kab fè yon lwa pase. Kounye a ou panse ak sistèm sa a nou bezwen al nan yon eleksyon? Ak moun sa yo, ak sa yo, pou al òganize eleksyon pou yon peyi? Non. Se pou jenès la pran responsablite l. Fòk nou menm lidè nou pran responsablite nou pou nou fè revolisyon ki sipoze fèt nan peyi a. Kisa k fè w rantre ak diskou sa a, 30 novanm nan, ou rantre avèk diskou revolisyon? Paske pa gen okenn, nou pa gen okenn lòt chwa. Se oubyen n fè yon revolisyon, n transfòme, n chanje Ayiti, oubyen n ap kontinye konsa pou 50 an. Èske ou panse ide pre-revolisyonè yo te gentan fè wout yo, popilasyon an konsyantize, donk li atenn matirite ki pou pèmèt ke revolisyon sa materyalize? Se premyè manch kesyon an. E èske ou panse ou gen mwayen politik ou pou rive akouche revolisyon sa? Mèt, m konnen ke w li anpil, ou fè bagay. Ou konnen ke revolisyon fransèz la, anfèt, anvan l fèt an 1789, ou konnen depi tout syèk la, syèk de limyè. Tout nèg yo, se syèk la yo fè. Ke l Montesquieu, ke l Rousseau, ke l Voltaire, ke l bagay, ke l Diderot. Nèg yo ap prepare pèp la, ap di pèp la. Gen ki di w se yon monarchi konstitisyonèl, yo fè yon travay. Men an Ayiti, nou pa rive nan stad sa. An Ayiti, nou tankou Kiba. Fidel rantre kote l potko gon pèp ki te prepare. Menm peyizan an, o debi te kòmanse panse nèg yo se vòlè y ap vòlè ti kabrit yo, ti bèt yo nan Sierra Maestra. Donk se konsa nou rantre an Ayiti kote te manke travay sa te fèt, konsyantizasyon sa, pou jenès la konprann wòl li, kisa n ap atann de li, kisa peyi a ap atann de li. E klas politik la pa fè l, laprès malerezman pa fè l, e tout moun yo demisyone paske yo tèlman pè, tèlman nan mizè. Donk wi, gon travay de konsyantizasyon, de preparasyon e ki pou fèt anvan revolisyon an akouche. Men pa bliye, e m di tout moun yo, revolisyon an poko kòmanse la. N ap batay pou nou fè yon revolisyon. Pou n fè revolisyon, fòk nou o pouvwa. Nou pa ka fè yon revolisyon san ke n pa gen pouvwa. Nou kab fè yon revòlt, nou kab eseye fè revòlt, men se lè revòlt la fin abouti, nou pran pouvwa ke revolisyon an kòmanse. Gen plizyè fòm yon revolisyon kab tonbe e pou yon pèp tou. Li pa sèlman avèk zam. Hugo Chavez fè yon revolisyon an Venezuela. Se nan eleksyon la li pran pouvwa, epi lè l pran pouvwa, li di l ap transfòme peyi l. Li mete pwòp pouvwa l pran an je, aprè 3 zan, li di pèp la, èske n dakò? Nan batay pa w la, nan kad revolisyon, ou gade aspè sa a kòm yon opsyon egalman, eleksyon? Non, nan kad revolisyon pa nou menm nou di ke nou prese, nou pa prese pandan n prese. Nou pa prese pandan n prese. Mwen menm, tout moun te mèt pale Guy Philippe, kilè w ap met pye w atè, met pye w atè, bagay Guy Philippe. M ap met pye m atè lè m nan kondisyon pou m genyen batay la. Alò, la, avan yè, pa gen lontan la, ou anonse. Wi, m pral Pòtoprens. Mwen di m pral Pòtoprens. Mwen di m pral Pòtoprens. E m pral Pòtoprens. Men, lefètke tout moun panse ke 7 out Guy Philippe, èske se yon egare m ye m ta di ki dat m pral Pòtoprens? Pou vòlè sa yo, tout nèg sa yo, tout gang sa yo, e ki sou pouvwa, gang a kravat sa yo, ak tout lòt akolit yo, pou yo ret tann ou, pou yo asasinen m. Ou pa wè sa yo manke fè m 7 fevriye 2024? Se Bondye ak Ginen yo ki sove m. Donk, w ap rantre a, li pa t kwonometre, li pa t. M pa bay dat. Mwen pa bay dat. Mwen di m ap mete kondisyon pou mwen menm, pou m fè sa mwen fè pou pèp la, e m ap rantre pou m fè l ak pèp la. E m ap rantre, e m ap fè l wi. Men ke moun pa eseye ban m presyon, ke moun pa eseye di m men kilè, men kijan, ki bagay, non. Fidel Castro pran 2 zan nan Sierra Maestra anvan l ateri. Ou konn sa. E la ankò, li kòmanse depi 1954, nan priz Moncada. Donk, se de bagay ki pran dè e dè zane. Nou menm, nou rive nan stad peyi a tèlman an dekonfiti, okenn enstitisyon p ap bagay, mizè a terib, nou gon chans ke n kab fè l pi rapid e pi vit. Men si m se yon lidè, si m se yon jeneral, si m pral mennen twoup mwen nan yon batay, m pral mennen pèp mwen nan peyi, nan avanti, fò m asire m ke nou gen yon kote n kab pase pou n genyen. M pa ka al nan yon batay kote se nan pèdi m mennen pèp la dirèkteman. Fòk mwen mennen moun mwen yo. Pa bliye, pou nou kraze sistèm sa a, nou gen de nèg nou pral riske vi yo. M pa ka mande yon sòlda, yon moun, al riske vi w, al bay vi w pou m fè yon jwèt. Si nou di nou pral bay li pou Ayiti, fòk gon posibilite pou n genyen e pou n fè sa nou di nou pwomèt. Donk ou estime ke ou poko pare? Mwen estime ke n ap travay sou sa. M p ap di nou poko pare, nou fè anpil efò. Nou avanse anpil. Men pa bliye, pa bliye nou se yon mouvman ki gen tout lemonn kont li. Lè m di lemonn, tout gwo anbasad yo, Core Group, e bagay Kenya, minista, m pa konn kòman yo rele, BINUH, e gang a sapat, gang a kravat, tout moun kont nou. Lame pa pran wòl li, lapolis pa pran wòl li. Donk n ap travay ak tout la kont tout pil enterè sa yo. Donk chak sa nou menm tout mouvman n pa pran, sèl sa m ap di w Delfort, m konnen anpil moun pral tande w. Pou mouvman an fèt, pou revolisyon an fèt, fòk pèp la pran responsablite l. Le jou l tande ke wi, vrèman vre, nou kòmanse e nou la, nou Pòtoprens, si l pa pran lari, si l pa fè sa l gen pou l fè, si l pa ede n trake nèg sa yo anndan kay yo, nou tout ap mouri. Tout moun sa yo ap riske vi yo pou peyi a, pou yo tout ap mouri. Paske se pa yon batay piti la, se pa yon jwèt li ye, se pa tankou wi Guy Philippe met pye w atè, se pa sa k pral fè m rantre Pòtoprens. Se lè m santi m an kondisyon, m santi m byen, m santi m gen sa m bezwen, minimòm mwen bezwen pou m kanpe e reziste, lè sa m ap fè l. Men mwen menm, mwen pa bay dat, men m di pèp la, m ap travay anpil sou li, mwen di tout moun n ap travay anpil sou li ak tout ekip nou, pou nou vini, pou nou libere Ayiti e chanje estrikti Leta sa. Sa se pwomès pa m. A plizyè repriz w ap pale de obstak ke mouvman revolisyonè sa a rankontre sou wout li, don la prezans e langajman dè anbasad, ou toujou ap soulinye sa. Èske mouvman sa a tou li menm li ka genyen anbasad tou kòm alye, pa egzanp, dan lotre kan? Nou voye plizyè delegasyon nan lòt peyi. E nou pale ak tout moun, nou pa gen ènmi. Tankou ki peyi? Bon, m vle klè. M pa anti-ameriken, m pa anti-fransè, m pa anti-chinwa, m pa anti-ris, m pa anti-kiben, m pa anti-Venezyela. Alò nou menm, nou pa la pou n vin pran kan, men ki bò n ye, men ki bò n pa bon. Sèl sa nou vle, nou vle, èske n ap jwenn de patnè, de moun ki renmen Ayiti pou ede n retire pèp nou nan twou fè nwa ke li ye a la. Nou p ap fè anyen kont moun. N ap fè anyen, tout sa n ap fè, n ap fè l pou pèp ayisyen, pou bonè pèp ayisyen. E ki mesaj ou t ap voye bay de moun ki di, a, mouvman revolisyonè sa a l pran twòp tan, Guy Philippe pèdi twòp tan, e gen moun ki di se blòf, gen moun ki di se blòf, gen moun ki di, a, menm Guy Philippe nou te konn 2004 la, se yon lòt Guy Philippe, se yon lòt reyalite, sa k gen atè a la nan Pòtoprens, misye pa ka pote boure. Gen moun ki di Ameriken voye yon lòt pou nou. Gen moun ki di, bon, se yon Guy Philippe ki vini san sim nan. Ou wè, misye pa gen motè 2004 la, li pa sou li. M genlè vin twò granmoun. Ki repons ke w ap gen pou moun sa yo? Ankò yon fwa, m ap di yo, tout revolisyon pran tan. E nou sot ap gade yo la, yo tout pran tan. Pa Kiba a pran 4 an, 5 an. Pa Ayiti a depi 1791 jiska 1803. Nou wè tout tan k pase se 12 an e 13 an. E chak peyi pran tan yo pou yo fè revolisyon. Pa Boukina Faso a, ou wè l pran 40 an aprè lanmò Thomas Sankara ki plante grenn revolisyon an, li pran tan. Gen peyi ki fè l pi vit, tankou Kiba. Gen peyi ki fè l pi vit, gen peyi ki fè l, ki pran anpil tan. Men nou menm n ap batay pou pa n nan fèt le pli vit ke posib paske peyi a pa kab tann, gen dezespwa. Men m di moun yo pa okipe okenn moun. Se menm Guy Philippe la k la, men sèt fwa si se pa sòlda a k la. Sèt fwa si se yon nèg k ap reflechi politikman tou pou m pa fin fè yon travay e pou pèp mwen retounen nan twou ankò. An 2004, gen anpil moun ki viktim, gen anpil moun ki bay vi yo pou Ayiti. Men kisa n pote pou yo? Plis dezespwa. Sèt fwa si, n ap asire n, nou fè yon mouvman, se nou k ap pran pouvwa a. Nou p ap bay nèg sa yo pouvwa a. Se revolisyon k ap pran pouvwa a pou l transfòme Ayiti. E pou m fè sa, fò m fè l avèk tak. Paske sistèm nan p ap jwe avè l. E nou menm tou, nou pa kab jwe avè l. Alò, la pandan w ap pale de sistèm nan, gen anpil kòmantè, se petèt dènyè kesyon pou n ka fini antrevi sa. Tout moun t ap tann dat 7 out, ki vini inedi. Alò, 7 out la, ki te sot pase la, se yon bagay ke anpil te gen yon fiksasyon sou li. Poukisa? Paske ou ta kab di se pou la premyè fwa kote ke elit ekonomik lan pran pouvwa politik la atravè le premye minis Alix Didier Fils-Aimé, ki li menm de sektè prive, sektè ekonomik la, e pou jwenn Laurent Saint-Cyr ki se reprezantan sektè ekonomik la ki vin pran tèt konsèy la, tout moun te gentan ap gade sa kon yon bagay ke w pa t espere Ayiti t ap rive la. Kijan w gade konsèy sa, pouvwa sa avèk dekò sa nan primati, nan CPT, elit ekonomik la nan tèt de lis? Si n ap byen gade listwa Dayiti, elit ekonomik lan toujou sou pouvwa. Se raman se pa doublure. Wi, se raman l pa sou pouvwa. Dirèkteman la. Men kounye a la, yo pa fè doublure la ankò. Lè w te pran Ariel Henry, lè w te pran Aristide, Préval, tout nèg sa yo, pa tchoul. Lè w pran Martelly, tout nèg sa yo, se pa pou elit la ap travay. Se pa elit la ki mete yo, se pa enterè elit la. Tout nèg sa yo se enterè elit la yo te toujou ap defann. Donk elit la te toujou sou pouvwa l. Men sèt fwa si yo met gason sou yo, yo pran l. E se nou k aksepte yo pran l. E se nou k ba yo l. M te di l non. Se nou ki ba yo l. M te di pèp la non. M te di klas politik la non. M te di ann antann nou, ann fè revolisyon, ann pran pouvwa n, ann bay yon solisyon ayisyèn. Non! Nou tande blan, nou koute blan. Olye nou konprann nou pou n di pou bagay sa sispann, pou n fè peyi a retounen nan bagay la, fòk nou fè yon dyalòg, fòk nou konsidere bay yon sètèn amnisti. Tout moun di, oh, Guy Philippe nan gang. Guy Philippe se zanmi gang. Guy Philippe patizan ak gang. E poutan m pa t la lè yo t ap fè gang. M pa t la lè yo t ap ame gang. E nan prizon yo te mete m. M pa t la lè yo t ap fè tout dezòd yo fè a la. Men m vin la, m fè yon konsta kòm yon lidè, mwen di kèt, jan m wè sitiyasyon an, e l vin pi mal wi. E l vin pi mal wi. Ou konn konbyen polisye k pa t ap mouri si yo te tande m? Èske ou konn konbyen sivil inosan k pa t ap mouri? Konbyen kay ki pa t ap boule? Solino pa t ap boule? Vivi Michel pa t ap boule? Mirebalais pa t ap gen tout dezòd sa yo? Latibonit pa t ap gen tout dezòd sa yo? Si yo te koute m pou nou te met tèt nou ansanm, pou nou pran pouvwa, pou se Ayisyen k bay solisyon an. Depi se anbasad amerikèn, depi se Core Group, OEA, caricom k ap ba nou pouvwa, nou fèk kare nan petren. Donk ou klè sou diskou amnisti a, ou toujou kenbe pozisyon sa a. Donk nan sa n ye la a, faut-il bien que nou rive la, se le prix à payer. Ou klè sou sa, ou gade. M vle pou klè ak tout moun. M pa vini pou m ankouraje gang, ni gangstè, ni moun k ap panike pèp mwen, kraze pèp mwen, matirize pèp mwen. Men m se yon lidè responsab. Pèp mwen ap viv yon kalvè. Tout moun ap soufri akoz de ensekirite sa. E pa menm gon solisyon la pou nou wè kòman nou pral soti nan sa n ye a la. Pa gon moun ki gon plan pou retire n nan twou ke n ye a la. Nou menm nou pran responsabilite n, nou pwopoze yon plan. Nou di nou panse fòk gon dyalòg ki fèt e fòk nou kontanple, konsidere bay amnisti. E amnisti ankò m di li pa vle di enpinite. Li pa vle di enpinite. Amnisti an di nèg yo ap depoze zam, nèg a sapat yo. Si yo t ap pran 20 tan, y ap pran 5 an, y ap pran 10 an. Kòman yo kolabore avèk Leta, yo ede Leta pou kraze fenomèn sa, pwoblèm enstabilite sa. Dezyèmman, amnisti an, lè m pale, m pa pale pou gang a sapat yo. Daprè mwen, pou mwen, Guy Philippe, gang a sapat yo se viktim yon sosyete san kè. Se viktim yon pèp, yon peyi ki pa janm panse a pi piti yo. Amnisti an pou moun l ap pi bon pou vòlè a kravat yo. Pou gang sa yo k pran pouvwa peyi a, ki trennen peyi a nan labou a. Pou nèg sa yo, pa egzanp, tankou yon premye minis la, k ap siyen de bagay pou 10 an avèk de mèsenè pou vin nan peyi a vin kraze yon peyi. Pou moun ki vann souverènte n, kraze pwodiksyon nasyonal nou, vòlè bank nou. Amnisti an se pou yo, si yo te konnen se yo k pou ta pran l. Alò, m ta pral mande w sa pandan ke eflere kesyon an. Pito se yo k ta aksepte l e ede ke sa vin yon reyalite. Paske to ou ta y ap peye pou tout mal. Èske, ke se swa nan mesye ki gen zam yo, bandi ame yo, ke se swa bòs yo, lè yo tande w ap pale de amnisti, w ap pwone amnisti, pa gen nan yo k kontakte w ki di w monchè w ap fè yon bagay la ki al nan sans nou, nou kore sa, ki partan pou sa, sa pa janm rive? Non, yo pa rele m, pa gen moun ki rele m sou sa. E menm si yo ta anvi pale avè m, yo pè. Y ap pè, kisa yo pral di Guy Philippe, Guy Philippe gen yon bagay, e kiyès k ap tande kominikasyon, tout moun pè. Se yon peyi tout moun pè. Pa gen moun ki pa pè non. Se mwen sèlman k di mwen menm telefòn mwen pou mwen li ye, moun ki vle rele m rele m. Malgre tou youn pa vle rele m non. Telefòn mwen se pou mwen li ye. M pa nan gang si m pale avèk yon moun pou m di l mesye depoze zam nan, bay peyi a yon chans. M pa nan gang si m di w ou te vòlè tout kòb peyi a, tout bank. Nou priye pou n pale avè w pou w remèt kòb ou te vòlè a. Kòb Petro Caribe a sa w fè avè l? Kòb pou nou te rekonstwi Ayiti a sa w fè avè l? Gang, vagabon, gang a kravat. Nou prè pou n pale ak tout moun, pou n tande tout moun. Pou yo konprann ke yo fè pati de pwoblèm nan. Donk men youn poko rele m. M espere yon jou ou te trè.